Être en couple avec quelqu'un peut être loin d'être votre autre moitié. Sa w gen la? Sa k pase w? Pa di m poutèt telefòn nan sone talè w. Ay, ay, ay. Sa k pase w? C'est tellement difficile de trouver votre âme sœur. Pase bòn jounen chéri. Toi aussi. Ok kòkòt. Après avoir la conquéri, ça n'a pas encore été done. Kisa m ap diskite a? A madanm mwen m ap diskite a? Ou kontinye ap nye l malgre m sot wè l? Ah, chéri. Ok, ou mèt wè sa lakay mwen ankò non. Ret lakay ou. Dadou. C'est beaucoup plus difficile à sauvegarder cet amour. Opposition des parents. Frè m, banm di w, wè, bagay sa ka koze gwo pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mwen se yon bagay enpòtan, moun ka pa fè enpòtan pou vin di m la a. Se bagay frè, baz ou a gen konsa non. M pa konnen se nan moun li gen pou vini an oubyen se swa m pa zanmi l ankò. Si m pa zanmi l, ou ka toujou avè l, fè sa w vle. Osinon pou m pa ta la. La jalousie augmente la fureur, provoque de multiples tentatives et de menaces. Ou rekonèt mwen? Wap mande si m rekonèt ou? Gade m byen pou wè si m rekonèt ou. M pa rekonèt ou non. Nonm sa wap mande jan nou ye chak jou a, se nonm mwen ye. Wap chache m ankò? Se avè m wap jwenn. M poko janm sezi konsa. Poko janm sezi? Epi se kounya w pral sezi wi. Mwen bay Monica kalòt. Sou wè sa l fèk kòmanse pran kalòt, wap pran youn tou? Ou gen pwoblèm avè l? Mande manman rizyèz la sa l gen avè l? Wi. Lè m ap gate w, m ap gate w wi. Ou sanble a rizyèz la. Tu me fais rire ma chère. Ou pa ban m kalòt. Sou wè sa w fèk kòmanse pran kalòt wi. Ou gade w konn ki moun Tania wi. Ki Tania sa? Ah! Comment oses-tu? Se pa fòt mwen non, yo pa konn kite tout moun fou. E se si m ap di w yon dènye bagay. Kisa w ap di m la? Ann ale! Le jou w ta pran pou w wè Monica nan lari, W ap tounen ou fè tenten w fè a la ankò, se sou fyèl mwen w ap pase. Epi m deja pase sou fyèl ou, ni sou fyèl li tou. E se si m pa si janti pou jodi a. Ebyen, n ap rankontre cheri. N ap rankontre. La majorité des cas, le vrai amour triomphe toujours. Le triomphe de l'amour, une histoire de Sterlin Stefano Stephen, regretté de mémoire. Mise en scène par Judson et Emmanuel Louis, mettant en vedette Dadou Registre, Marc Valcourt, Pedro Philippe, Anna Registre, Monica Grand. Suivez sur les chaînes YouTube Magaprendre et Olanda Jérôme. Beau jeu, les cinéphiles!